medam sa yo, men. Alezi, mwen rete, mwen ale. Mwen sa mwen ap ale. Wi, se bon. Shit, dat m kanpe nan isi, m al isi, shit. Pale fò. M kanpe nan isi, petèt nèg yo ta vin nan. Oh, mwen piti la, sa ka menm ta ka ban kèk konsèy. Ki pwoblèm ou gen la? Nan, nan, kanpe nan yo, ki pwoblèm ou gen la? Kèk ti piti bagay mwen wè, ou konnen ou ka ede m tou. Kèk konsèy m te vin pran nan men w la, mwen wè moun sa w ka fè pou mwen. Ki konsèy? Tankou, yon bèbè. Ou tande pale de bèbè, se yon vye bèbè fòkè. Wi, gade misye, wi, fòkè li ye. Mwen, m pa t konn se bèbè lè m wè misye ap dòmi. Ou konnen yon fawouchè m ye, m wè misye ap dòmi, m pran ti bagay m pase nan zòrèy misye. A, misye vin lakay mwen, frè m. Misye mare m, misye ban m baton. Misye kouri. Kounye a, pandan l kouri konsa, mwen m te tou swiv li. M wè misye ap dòmi yon kote, m al chèche l. Kounye a, m wè yon kote pou m met kò m. Misye, kòm misye sèmante fò l jwenn avè m, m wè yon kote pou m met kò m. Nan mawon m ye, wè m ak tou valiz mwen. Kote m wè misye m tou lage m tou kite peyi a. Sa ou fè menn? Bèbè sa menn, bèbè frajil li ye, e bat pou bat pou alèz avè l, paske bèbè sa ka tiye w wi menn. E tou e sa tout moun di m, m pase plizyè kote, e sa yo di m. M pa konnen, e mwen ki fè tèt mwen nan sa m ye a wi. Sèl konsèy m gen ka di w alèz avè l tande, bèbè sa ka tiye w wi menn. Ebyen m p ap rete non menn, m lage w demen. Anben. Fon jan tande men. Paske piti bagay mwen, m pa ta vle bebe a ta touye tande men. M lage tande men. Ebyen kote m ye, ou panse m pral rete? Kèt. Si yon timoun konsa gen bon konsèy sa nan li, sa piti a di m nan e vre wi. Fò m chache kote gen, kote bèbè a ye wi. Sa piti a di, oh, piti a fè m sezi. Nèg m nan ye la mesye. Ki fè la menm kèt. Chi, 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 chi. Bonswa. Salut. Anfòm gras a Dye, ou menm? Kote w pral la bèl konsa? M ap fè yon ti flane. Sa pwoblèm si m fè yon ti flane ansanm avè w? Ah wi, anpil pwoblèm. Sa ki sa? Ah, e pa rèk fè sa menm wi, l ap bay anpil pwoblèm. Sa k ap koz sa tou? Ok, moun lakay mwen fòkè, m pa vle kòmsi pou yo wè m avè w. No, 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 no. Kisa? Bon bèbè, w pa gen anpil isi. E si m ta fè ti flane ansanm avè w? Non, dezole. E tou, on moun. I mean, oh. Son men, kòman ti dwèt maten gen gou la, pa t pa janmen fè la men, a monchè men, ba fò depase, sa men, paske m gen gou depi maten, papa. M pa ba manti e vre. Yo menm, men pa gen gou m gen gou ankò non. Dlo m swaf wi. Menm kòmsi e tout mwen k ap fè paske tèlman m grangou. M pa manti non. Mwen ap jwe bagay la menm. Mwen nan mwen ti bagay menm. A, e pa jwèt non papa. Sa rèd wi menm. Pou mwen gen gou mwen te konsa papa. E pa manti non. Alò kon jounen m pral fè konsa. Bon, m pa la, bon, m pa la, m pa la. Gade ti sirèn, gade. Men. A pa se mesye. Ou ret mawozo menm. Mawozo. Ou deja nan mawon menm. Se mawozo. Bebe a k ap touye w. Bebe a k ap touye w. Pa pale sou moun. Bebe a k ap touye w. Sonje lè bebe a te mare w la. Gade misye toujou ta rete 17 li an. Gade kisa. Gade kisa. Gade kisa. Se bandi li ye papa. Bebe a k ap touye w. Sa ye la. Nan mawon li la. 30 dola, 30 dola. Mwen kite l touye m. Mesye, wè vin trip la, wè gwosè tete nan men, bay fanm men. Bay fanm vre, mesye. E bon se ka trip sou mwen men. Li pa ka trip sou mwen. Gèlè 5 dola l achte. 5 dola sèlman. 2 goud wi. 2 goud wi. Ah, ba, el voye 2 goud la achte bagay sa. Ah. Ade, e konsa l achte. Mesye, gade w 77 mesye. E long li ta long li menm sa. A pa 60 mwen, alo rete 77. Bon bebe misye, sa vle di m konn pa konprann pwoblèm. Sa w di demwazèl, kisa w chwazi fè menm? Non, m di w sa deja, non. Moun lakay ou fòkè. Oh, pa mwen tifi a monchè, oh. Se sou moun li ye menm, wè menm. Ou fè l yon bagay, fason l ap pale a m wè kòmsi ou fè l bagay. Wè bebe sa, tande m akize moun li menm la la. Nenpòt moun te ka fè anyen, li wè sa l ap di a. E renmen l gentan di l renmen w la tou wi. Renmen l? Konn bebe sa. Jezi. Li ap fade sou tèt mwen, mesye. E pa sa, ok. Èske ou ka di m kisa ke w fè bèbè a? Misye se zanmi m. Ay, kòm chak lè m ap pale a yon moun, li chwazi vin deranje m pandan m ap pale a moun nan, menm si m pa fè misye anyen. Fason mwen pale a, se kòmsi ou pran moun wi. Sa w ap di la? Ou genlè pè bèbè a. Yon bèbè li yo di l pale. Se vre. Li pa ka fè w anyen non. Ebyen, li fasil. E renmen renmen w. Renmen m. Si, gade sa k fè w pou ou. E 10 dola m t achte l, m achte l pi chè ke misye, monchè. Ou kot batiman 2017? Kot batiman? M pa ba w manti. Sa n ap fè la pa bon menm non li menm. An nou sòt al. Ou pa lòt sou nèg yo non. Lòt bò soti, avan e la. Lòt bò. An lòt bò, an deyò. An deyò, Jeni. A monchè men, ou pa manti lòt bò. Ki bò te pran avyon sa? An Jeni. Gade, li toujou ap pip sou moun, monchè. Gade, gade, gade sou sèk nan pye. Kouman se sou sa? 3 goud. Mami kòm lè pou la sa kap. Kouman se sa? Yeah. Eh? Ah, ba sa menm. Sak nan pye w la? Gade. Anben, mesye, m pa konn mesye. M pa rete tou. M ap fè ba ba. Eh, ale. Ah, men, m gen la, m gen la. Mwen tande papa sou moun, sa k panse, ou bon minit la. Ou kochon, kochon nan, li ba ou. Ba ou, bon, mesye, ou pa ka achte yon linèt epi ou bezwen fanm. A di m pa fè m kado linèt. M pa mande w. Sa k pou di w rad sou e pa kado fò kado. Non cheri, lajan m ka achte. Sa yon lajan m ka achte. Kounye la gade eta l, li bezwen fanm. Ou pa wont yon bèbè k ap ba w kòb pou achte nonm yon linèt oh. Ou ban m kòb achte yon linèt. Ou tande. Fè l santi l fre konsa wi. Wi l fre pase w. Li kontan wi. Sou moun menm. Sou moun menm. Sa li ta fè moun la menm. Kote l sòti menm? Se kòm yon mòpyon wi menm.